Ok, jan mwen te di w deja, nou te pran yon poz, nou retounen pou ke nou vanse avèk deba sa jan nou te di l lan. Alò mwen te sot di w ke nou gen yon sijè ke pwomès Bondye sou lavi w pa konn echwe. Nou te apwopriye bò kote l, an nou mete diferans yo de kote pou nou kapab vanse. E si m ta pran pou m fè yon ti pale de Samyèl, avan ke nou rantre nan pasaj la, nou ta pral di, kiyès Samyèl te ye? Ok, kiyès Samyèl te ye? Samyèl se te yon jij e youn nan premye gran pwofèt pèp Izrayèl la. Samyèl se te pitit Èlkana ak Ana. Si nou pa ta fè ti pale w de kiyès Samyèl te ye, e kòmsi deba sa n ap fè a, li t ap manke sans. Samyèl ekri de liv, Premye Samyèl e 2 Samyèl. Liv Samyèl la gen senk plan. Ok, liv Samyèl la li genyen senk plan. Premye plan liv Samyèl la, li chèf sou pèp Izrayèl la. Dezyèm plan, Sayil moute wa. Twazyèm plan, kòmansman rèy Sayil la. Katriyèm plan, se te Sayil ak David ap twoke kòn yo. E senkyèm plan, Sayil ak pitit gason l yo mouri. Se sa nou jwenn an gwo nan liv Samyèl la. Premyèman, nou di w, men kiyès Samyèl te ye. Dezyèmman, nou pale w de plan liv Samyèl la ki genyen senk plan. Sa li enpòtan pou w retni sa ansanm avèk nou, fan mwen yo. Liv la li genyen 5 plan. Kidonk, nou pral fè yon ti kout dèy nan 1 Samyèl chapit 16, vèsè premye a kontinye pou nou fè yon ti kout lèkti pou nou pale de li. E Pandan konfrè nou, kamarad nou, la ap li premye vèsè a, epi mwen menm, m ap li dezyèm vèsè a. Se konsa n ap vanse. 1 Samyèl, chapit 16, vèsè premye. E Senyè a di Samyèl konsa, Kilè w a sispann gen lapenn pou Sayil? Se mwen menm ki voye l jete pou l pa wa pèp Izrayèl la ankò. Plen ti oban ou nan lwil, leve ou ale. M ap voye ou lavil Betleyèm kay yon nonm yo rele Izayi. Paske mwen chwazi yonn nan pitit gason l yo pou vin wa. Tande yon bèl pawòl. Avan n fè deba sou pawòl sa a, m pral li dezyèm vèsè a pou ou tande. Men ki sa dezyèm vèsè a di. Samyèl di li, Ki jan ou vle mwen fè yon bagay konsa? Si Sayil vin konn sa, l ap touye m. Seyè a reponn li, Pran yon jenn ti gazèl avè w, epi w a di, Mwen vin fè yon sèvis ofrann bèt pou Senyè a. N ap fè yon ti rete la. Senyè a, selon tèks la, li eksplike nou nan istwa a, selon 1 Samyèl chapit 16, ti vèsè premye a kontinye a, Li montre nou kote Senyè a te pale avèk Samyèl. Samyèl ki se te yon pwofèt, youn nan pami gran jij pèp Izrayèl la. Senyè a te pale avèk Samyèl. Li di, M pral voye w lavil Betleyèm. Lè ou rive la, mwen pral voye w al chwazi youn nan pitit Izayi yo pou vin wa. Dans ce cas, Samyèl te santi li dan lanbara, kòman l pral fè yon bagay konsa si Sayil vin konnen, sa kapab fatal pou li. Mwen vin pou m di w, lè se Bondye ki chwazi w, lè se Bondye ki deside voye w kèlkeswa kote a, menm lè te gen lyon, te gen dragon, te gen gwo lou, Senyè a ap pase avè w de yon dimansyon a yon lòt dimansyon. Se sa k fè l te di Samyèl, Se mwen k ap voye w. Men ki sa w va fè? Ou va chwazi yon jèn gazèl avè w. E lè w va rive, ou va di, Men sa mwen menm, Senyè a, mwen voye w vin fè, yon sèvis pou mwen. Ebyen, se konsa Senyè a te kòmanse pale avèk Samyèl. Nou pral tande nan vèsè 3, kisa li di. Ou a envite Izrayèl nan sèvis la. Mwen menm, m a di ou sa pou ou fè. W a mete moun m a di ou la apa pou sèvi wa devan m. Oke. Nou pral tande nan vèsè 4 la avè m. Men ki sa l di, Samyèl fè tou sa Seyè a te di l fè a. L ale lavil Betleyèm. Chèf ki responsab lavil yo vin kontre l. Yo tout te gen kè sote. Yo di l konsa, Èske se pou byen nou ou vin isit la? Sa se vèsè 4 la mwen li avèk ou. Nou wè nan vèsè 3 kote maestwo a sot li. Li pale trè klèman. Samyèl te aksepte li pran chemen pou li ale lavil Betleyèm. Lè l te rive, avèk gwo kè sote, e chèf gad ki t ap veye pòtal la te prezante avèk gwo kè sote, avèk anpil tranbleman, yo t ap mande l, Ki sa k pase ou vin isit lan? Paske souvan fwa lè Bondye itilize yon moun, li voye l, pèp la toujou met nan tèt yo, si se pa pou byen yo, se yon malè ki pandye sou tèt yo, yo bezwen konnen. Se konsa Senyè a ta pral pale avèk Samyèl pou l di l reponn mesye yo. Nou pral wè nan vèsè 5 lan, men kòman li ta pral pale ansanm avèk yo. Samyèl di, Wi, se pou byen nou mwen vin fè yon sèvis ofrann bèt pou Seyè a. Ale mete nou nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye. Apre sa, n a vin avè m nan sèvis la. Li te mande Izayi ansanm ak pitit li yo pou yo te mete yo nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye tou. Lèfini, li envite yo nan sèvis ofrann bèt la tou. M pral kite vèsè 6 la, se maestro a ki pral kontinye li l, men m ap fè yon ti pale ansanm avèk ou la. Sèvis Senyè li resevwa nan men moun k ap sèvi l, se pa nenpòt sèvis. Samyèl pa t nèk parèt pou l di, Vini pou nou kontinye sèvis, pou nou fè sèvis la. Men pito, li te di yo, Al mete nou an preparasyon pou nou kapab asiste sèvis la ansanm avè m. Izayi ansanm avèk tout fanmi lan. Se sa k fè li enpòtan, a chak fwa ke ou pral ofri Senyè a yon bagay, pran de yon dimansyon ak yon lòt. Reyalize èske ou konfòtab nan fason ke w ap ofri l sèvis la. Dèfwa gen ofrann nou ofri Senyè a ki konn pa fè l plezi, se fason nou prezante, se fason kè nou ye, se fason konsyans nou ye. Se sa k fè, m gen yon rapwòch ke m vle fè akote tèks lan. Mwen vin pou m di w, m pa gade sou kèlkeswa tit, kèlkeswa erè ou komèt, kèlkeswa peche ou fè. Pa gen peche ki pa gen padon devan Bondye. Pou peche a pa gen padon devan Bondye, fòk ou pa gen konsyans. A la minit ke ou gen konsyans, kèlkeswa peche ou yo te wouj kòm kamwazi, Senyè a gen kapasite, pa mwayen Jezikri ki te mouri pou nou, pou nou rekonèt nou e pou l lave peche nou yo. E aprè l fin lave peche nou yo, nou pa gen okenn anbara pou nou sèvi Senyè a pou l itilize l. Souvan fwa lèzòm wè sou sa nou fè, yo kondane n sou sa nou fè, men yo pa janm analize konsyans nou lè nou pran konsyans pou nou avanse. Pa gade sou sa lèzòm ap di, men fikse zye w sou Bondye avèk konsyans ou. M pral avanse ansanm avèk ou, se nan vèsè 6 lan nou pral kontinye pale, nou pral kontinye wè ansanm nan liv 1 Samyèl la. Lè yo rive, Samyèl wa, Eliyab, youn nan pitit gason Izayi yo, li di nan kè l, Nèg sa a ki kanpe devan lotèl la, sèten se li menm Senyè a chwazi. Tande yon pawòl. Se sa k fè mwen, nan tèks la, m ap tounen nan sijè a ansanm avèk ou ki di pwomès Bondye sou lavi w pa konn echwe. Mwen pral kontribiye bò kote l sa mwen te sot di w la, mwen te apwopriye bò kot sijè a ki di, Ann mete diferans yo de kote pou nou vanse, pou nou sèvi Bondye. Samyèl, lè nou ale nan tèks e sèvitè an sot li la, nou wè Samyèl, li t ap valorize sou pòtans, sou kapasite, sou wotè, sou tay. Se sa k fè l te di nan kè l, se e sèvitè sa ki Bondye ta pral chwazi, ki se Elyab, je kwa. Se, wi, ki se Elyab. Men Senyè a pa chwazi Elyab. Ann al gade pou n wè pi devan ki sa Senyè a reponn pandan Samyèl ap pale nan kè l lè l panse ke se Elyab Senyè a chwazi. Ann al gade ansanm avèk sèvitè la. Men Granmèt la di, Pa gade sou bèl aparans li, ni sou bèl wotè li, paske mwen mete l sou kote. Mwen pa jije valè yon moun jan lèzòm fè l la. Lèzòm gade sou sa ki parèt devan je yo, mwen menm, men, mwen menm, mwen gade sa ki nan kè moun nan. Tande yon pawòl. Ou menm petèt ki nan yon detrès, y ap imilye w pou yon moun petèt ki gen lajan, ou menm ki santi w nan yon fanmi, piske ou pa t gentan gen yon edikasyon entèlektyèl, y ap mete w de kote. M vin pou m di w selon tèks frè nou sot li la, lòm ka mete w de kote, lòm ka abandone w, men Bondye li kapab leve w trè wo nan sosyete a. E kèkfwa moun yo konn bay valè sou ou a, se ou menm nan moman difisil, nan dènye gout dlo pou ranvèse rivyè a, se li menm Senyè a pral itilize pou pran men w, pou mete w deyò.